Ok guys, e kòm gen nouvo, m ap salye nou tout. Kòm gen nouvo chanjman ki fèt sou sistèm nan, jodi a m pral montre nou kòman pou nou rechaje kont lan. E sipozon ke nou ap antre nan Bitcash Transfer pou nou rechaje kont nou. N ap klike la nan meni sa anlè a. Se la pou nou toujou ale pou nou jwenn nenpòt sa n bezwen. N ap klike la. Ou ale nan rechaje kont ou. Menm jan w ap wè meni sa gen tout bagay yo ladan l nèt. Ok, li gen rechaje kont ou, rechaj mwen fè deja yo, voye lajan, bwat transfè ki fèt deja, eksetera. Men nan ka pa nou an, nan okazyon sa, nou pral wè nan rechaje kont ou. Dizon ke ou t al fè yon depo, se 10.000 pèso ou te rechaje. La w ap mete 10.000. La w ap mete fich transfè a. An nou pran nenpòt fich kòm egzanp. Ok. E la w ap mete dat lan. W ap mete si se premye mas, ou mete, ou klike sou 1 an, epi ou klike nan establese l. Epi la ou pral mete lè depo a. Lè ou wè ki sou fich lan. Se menm watè. An nou di 11 è. Li te 11 è 5. W ap just klike sou 11 lan. Oubyen 11 è 5. Ok, ou klike sou 5 lan. Menm jan tou si se te 10 la, ou t ap mete l sou 10. Sa pral depan kote ou vle mete l la. Si se 11 è 10, 11 è 5, 11 è 6, 11 è 7, eksetera, ou mete l sou 5 lan. Epi an aprè ou klike nan AM oubyen PM. Ou konnen PM se pou apremidi, AM se pou maten. An nou mete l nan PM. Epi ou klike nan Establecer. Wè l? Ou gentan konfigire ni dat lan, ou gentan konfigire lè a. Kounye a nou pral konfigire nan ki bank. Nan ki bank ou te fè depo sa? Nan Bank Reservas, Bank Popular, Bank BHD, Bank Scotiabank, sa pral depan ki bank. Mwen m ap chwazi l. Dizon ke se te nan Bank Reserva ou chwazi la. Kounye a la se pou kite yon nòt. Non, nan ki fason? Fason ou te fè depo a. Sa vle di, èske se te nan yon ATM otomatik ou te depoze kòb lan? Paske gen ATM kote ke depi w rive avèk kòb lan, ou konpoze kèk nimewo epi w foure kòb lan ladan l epi depo a fèt. Èske se nan sib-ajan? Sib-ajan se nan ti biznis ki konn nan boutik, bank yo otorize pou resevwa depo avèk pou fè retrè yo. Ok? Èske se yon transfè? Èske kòb la, sa vle di èske kòb la te sou kont bank ou epi w transfere l voye sou kont bank pa m? La se sikisal santral. Èske se nan sikisal santral la menm w ale, w al fè depo a? Non sikisal kòmsi anndan bank lan menm w ale, w al fè depo a. Ok? Nan ka sa n ap chwazi, nou chwazi nenpòt. Ok? Men ou menm w ap chwazi kote ou menm ou te fè l lan. La li menm, se pou mete yon obsèvasyon. Ok? An nou di konsa, pa fich la te mouye. Fich la te mouye. Ok. Sa pral depan de kisa w ap mete. Men ou menm si w vle mete yon obsèvasyon, w ap mete l. Men se opsyonèl, se pa yon obligasyon. Epi an apre, lè w fini ou klike nan soumèt rechaj. M p ap klike sou li paske mwen menm m pa gen nesesite pou m fè rechaj sa. Men ou menm, lè w fin fè l, w ap just klike nan soumèt rechaj. Epi se konsa, w ap voye yon demann pou yo kapab apwouve rechaj la pou ou. Pou ka gade si rechaj lan ale, bon, an nou soumèt sa non, an nou soumèt li. Ok. Wè, rechaj soumèt. Kounye a pou ka gade èske rechaj ou soumèt sa te ale al an atant, w al vini nan rechaj mwen fè deja yo. W ap klike la. Epi sa se rechaj lan k ap tann, ki an atant, k ap tann yon administratè apwouve l. Imedyatman l apwouve, kounye a ou menm w ap just aktyalize panèl ou. Pa bliye jan m te di w kòman pou aktyalize panèl la, ou met ti dwèt ou anlè a la, ou glise l desann. Ok. Epi an aprè, w ale nan kont prensipal ou. Ya, se la kont de baz ou. Epi se la w ap wè kòb la monte. Ok. Men pa bliye sa se meni an, se la w ap jwenn tout rès bagay ou bezwen fè an palan de transfè, nan voye lajan, eksetera. Ok. Anfèt, jodi a m te vin montre nou kòman pou nou rechaje kòb. Bòn chans.